N ap di yon gran salitasyon avèk tout zanmi nou, frè nou. E nou beni non Bondye pou gras li, pou amou l, paske jiska prezan nou ankò an sivivan. Paske gen sa ki devanse nou deja. Youn nan bagay ke nou vin di w maten an, e pa ebranle w pou sa k ap pase a, men kisa w panse ou menm? Kisa w fè pou sa chanje? E pa bliye, menm jan ke w ap adore, w ap bay glwa, w ap fè misyon, men èske sa ke w ap gade jounen jodi a nan venteyinyèm syèk sa, èske l pa deranje espirityèlman? Si w se yon kretyèn, si w se yon kretyen, si w se yon pastè, w se yon evanjelis, Si w pa fè sanblan tou, paske pa sere bagay la anndan w pou w pa degaje l. Pandan ke l ap blese w. M t ap swiv videyo yo, kote gen yon timoun de 14 an ki tonbe. E nan inyorans nou, pandan ke n ap revòlte, revòlt la l bon, men e konsa tou, Nou pa kab detwi byen prive. Nou pa kab detwi byen leta answit. Imajine w nou pa gen 2, nou pa gen 3, nou pa gen 4, nou pa gen 5, nou pa gen 6 lekòl. Yon sèl grenn lopital leta. Kareman san fwa ni lwa ap tire wòch sou li. Polis la la l pou pwoteje w e sèvi w. Li pa nan kont avè w. Li menm tou l ta renmen bagay yo amelyore pou li. Paske pitit li pa lekòl aletranje. Li menm tou l ta renmen lavi chè a bese. Men si w ap tire wòch sou li, w ap detwi l, ann serye. Tout bèt jennen mòde. Aprann sa. Nou ann serye, nou ann serye, paske fwontyè sa ke n ap travèse a, nou kòmanse al twò lwen. Barikad lan wi, revòlt lan wi. Men jan de revòlt sa, depase lèbòd. Men kisa ou menm antanke kretyen w ap di ou menm? Mwen m poze pyon pa m nan. M pa pral pibliye l pou like mwen non. E pou ban m view non, pou renmen m non. Men sèl sa m ap di w, ou menm, si w di sa pa deranje w, konnen w nan odas. Konnen w odasye anpil. Spirityèlman parlan ou pa ka fonksyone. Ou pa ka al legliz, ou pa ka evanjelize, ou pa bloke spirityèlman. Nou ann serye. Lè w bezwen manje, ou moute nan syèl non. Ou bezwen al travay, ou moute nan syèl non. Wi nan syèl nou prale. Wi byen pa n pa isi ba. Mwen dakò l. Men aktyèlman la kote w ap fonksyone. Lè w ap gade nan Egzòd chapitre 3, lè Jezi ap limen byonso a, lè Moyiz ale pou l al moute, li di, non Moyiz, kote w ap moute a la se yon lye sen l ye. Li di Moyiz, kote w ap moute a la se yon lye, se yon lye sen l ye, retire sapat nan pye w la. Dèfwa gen de bagay ke Bondye ap montre w, ou menm ki rete bèbè k pa pale a, si w pa vle pale la fè wòch yo pale wi. Frè Gab m salye w zanmi pa m. An nou sispann bay tèt nou manti. Ou menm kisa w ap fè, kisa w deside fè. Ou menm kisa w ap di, kisa w deside di. Wi nan syèl nou prale. Men lè yon peyi bloke, lè yon lari bloke, espirityèlman ou pa bloke? Pitit ou lekòl aletranje? Non. Ayiti l lekòl. Ou bezwen pale, ou bezwen di grenn mo pa w la. E E pa bliye nan Jan premye vèsè premye, li di, Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Pawòl w ap di a l ka chanje yon nanm. Pawòl w ap di a l ka transfòme yon moun. Ou pa la pou w revandike ak gwo bout baton bloke lari, men w la pou w revandike avèk pawòl nan bouch ou. Kote w antre a, m pa ka antre, men w ka antre. Li pa ka antre, men w ka antre ou menm. Sispann fè priyè fèmen je. Li lè pou aksyon an koze. Li lè pou fon aksyon nan pawòl ou yo. Eski legliz ap rete gade jan l prale a la? Eski legliz pap di yon mo non? Eski ou menm, mwen menm, li menm, nou pap di yon mo? Si nou rete tankou yon bèbè, se kòmsi nou pa t egziste wi. Ou tande sa Jòj Moyiz te di? Tout moun ki pa pou mwen, l kont mwen. Lè apòtre Pòl ap pèsekite pèp la, lè apòtre Pòl vin avegle sou lawout de Damas, lè l tande vwa a, sa l di l? Poukisa w ap pèsekite pèp mwen an konsa? Men ou panse si te gen de, twa, kat nou menm ki ajenouye, nou menm k ap entèsede, k ap pale, k ap manyen pale, nou manyen pale. Men sèl sa m ap di w, ou menm kretyen, ou menm ki kòmanse ap fè l, espesyalman frè Gab, ke Bondye beni w davantaj sèvitè pa m. Ou menm kisa w ap fè, ou menm menm, kisa w ap fè? Pa ebranle paske sa te gen pou l vini. Pèp Moyiz t ap mennen an t ap travèse yon peripesi tou. Gen de bagay Moyiz vin fè. Sa Bondye ki te di l fè l non Moyiz, Moyiz wè l nesesite pou l fè l, li fè l. Ou imajine w, ou menm ki ret silans ki ka pale, ou menm ki ka antre kote m pa ka antre ou ka pale, ou pa pale. Paske kisa w ap ret tann? Nan syèl ou prale. Pandan se tan nan kè w gen verite a pou bay li ou pa vle bay li. Nou ann serye. Si ke w di jan ke l ap fonksyone nan venteyinyèm syèk sa, ou santi w alèz, ou santi espirityèlman w alèz, ou nan manti. Ou pa ka evanjelize, ou pa ka al legliz, ou pa ka fè misyon, ou pa ka fè anyen, lari bloke, epi w byen alèz, ou santi w alèz. Epi la Bible di aime ton prochain comme toi même epi frè w ap tonbe nan lari ou santi w alèz. Nou ann serye mesye. Nou ann serye mesye dam. Pandan se tan w pral nan syèl la men gade antouraj ou. Apre w fin batize, l di w ale partou e preche la bòn nouvèl a tout la kreyasyon, sa ki kwè sera sove, sa ki pa kwè sera kondane. Men kibò w prale? Levanjil la l kòmanse anndan lakay ou. Nou menm, nasyon sa, nou gon sèl rekou ki se levanjil. E sou ou yo poze pyon wi. Epi kisa w fè ou menm? Kisa w di? Kisa w vle di? Kisa w pral di? Antoulèka, jan m wè bagay yo ye la, m di pa m nan, ou menm vin di pa w la. E konsa tou si l pa mache nan son w tou, ou ka abese l, ou ka kòmante. Konsa tou n ap vin a repons pou ou tou. Ke Bondye beni w. Se frè w zanmi w Jean David. Pandan se tan w ap preche levanjil nanm. Levanjil nanm. Preche levanjil pratik la tou. Gen de bagay fò w ka di non. La a, kretyen, kisa n ap fè? Kisa n ap di? Pitit nou lekòl nan peyi a. N ap fonksyone nan peyi a. Legliz nou nan peyi a. N ap adore nan peyi a. Pandansetan l bloke, espirityèlman w bloke, san manti, san mank. Men se la n kite w, paske n gentan a 10. Ke Bondye kontinye fè w gras. Ou menm k ap lite, ou menm ki vle di yon mo, vin avè l. Pa vin pale pou deranje moun, men vin pale pou chanjman an. E li ke n ap tann. Nou ann ini nou. Ini nou, ansanm nou fò. Nan sa ki jis, nan sa ki bon. Bloke pa vle di kraze. Bloke se yon bagay ke m bezwen m vle jwenn. Men lè m ap kraze, sa se lagè. Nou aprann. Legliz kisa w ap di, kisa w ap di, kisa li pral di. Ke Bondye beni w.